Mikwo la, mikwo la. Ok. Mikwo la pale. Eskize, eskize, eskize. Eskize. Bon, eskize. Wi. Eskize, eskize, eskize. Sonson, kenbe dlo, kenbe dlo. Kouraj, nègès! Kouraj! Fristrasyon, fò ti avanse, fò ti avanse. Se fristrasyon, ale kriye. Pa bezwen kriye. Kenbe kò nou, mesye, kenbe kò. Alò, ou konnen se kounye a y ap ka fè sa avèk lè l ap sòti. Mesye, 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 ba l antre, ba l antre. Ok. Non, popilasyon p ap ka antre. Mesye, mesye, e la n ap ka rete. Aprè vòt la, m pa otorize kliyan pale. Aprè vòt la, m pa otorize pale. Aprè, aprè. Eskize, eskize, eskize. Mezanmi, eskize, wi. Ah non, patwon, m oblije, e pa fòt mwen. Kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò. Wi, wi, mèsi, mèsi. Atansyon, atansyon. Ti tou a kwense, wi, an ap kouri kò nou konsa. Ti tou a kwense. Se nouvèl jounen an. Mezanmi, fonse elaji pou nou, silvouplè. Eskize, wi. Padon, eskize. Mesye, patwon. Eskize, wi. Li pa ka pale, cheri. Nou pa kapab. Eskize, wi. Se KNBM k ap bay mesaj sèlman, ok? Lakay, ban m bay ou. Ebyen wi, Martine, lè la, ke n ap gade. Madam Martine, kòman w ye? Anfòm? Anfòm? Ki santiman jodi a la? Ebyen, jan n ap gade a, avèk anpil emosyon, l ap fè anpil efò pou ke li pa vèse dè lam. Sa se konprann, paske se yon moman ki trè difisil pa rapò ak atachman li avèk Nègès Da. Nou wè kòman li eksprime santiman li. Ki rive kòman li eksprime li. En direct? Oui, oui. Mezanmi, baton an mezanmi. Non, kenbe l dwa, dwa pou kenbe l dwa. Kenbe, kenbe sa. Soso, kenbe sa, li ban m la, ok? Kenbe, men, kenbe byen sa, paske Marvin, Marvin, pa pèdi imaj la, non, pa pèdi. Frè m. Dakò, men ou kanpe vre, men kite m pran imaj la. Ou pa ka anpeche m fè travay pa nou an tou. Men fòk sa avanse, men sa la, dam nan bezwen pran lè, men. Li bezwen pran lè, fon ti bak. Fon ti bak, cheri, fon ti bak. Fon ti bak, bebe. Fon ti bak pou l ka pran ti lè. Fon ti bak, fon ti bak. Fon ti bak, fon ti bak pou l ka pran. Li cho. Fon ti bak. Fon ti bak, fon ti bak. Fon ti bak. Li sou li, li sou li deja menm. Nègès la. Vin sipòte nègès la. Pa dekouraje bèl fanm. Wi, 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 wi. Gen dlo, wi. Fò ban. Non, non, ba l, ba l, l ap debouche l pou kò l. Ap dekò sa. Ou konnen pa moun plastik. Non, se li ki di m kite bwat. Non, se li ki di m kite l konsa. Ou fè bak la, ou fè bak deja ou menm. Ou fè bak ou menm. M ap ba l sekirite kont nou. Ki sekirite w ap ba li la ou menm? Paske nan lakay li ye la, gen moun ki ka fè l yon bagay. Si m pa kanpe la, li konsa l kanpe la. Ban m devan lan, ban m devan lan. Mwen pase chè. Avèk nègès la li ye, sa fè m ba l pase. Avè l. Ki non l? Suzanne, aranje backup, backup, backup plis chajè. Mèt Lewis, al tcheke videyo. Ok. Sa m kontinye travay ou a te enpòtan. Toujou kontinye travay e w ap mande lavi sou Spotify. Ok? Fòk ou pati. Eskize, wi, vire devan. Agrikilti la, Epi si sa poko vini, vini. Si sa poko vini, al tcheke mwen, paske m pa vini, m konn sa fè mal pase. Yeah, yeah. Ou sa la? Ok. Èske ou remake lòt pati ki te pote plent kont nou an? Èske ou wè l la? Yo la? Mande komisè a si l prè pou l resevwa nou. Dakò, pou sa, paske nou pa rantre. Kot sekirite pakè a? Anba, sekirite pakè a, akonpaye kliyan. Talè, talè. Sa de non, sa de non. Li la, li la, men l ap fè nou, chèf la, li la, l ap fè nou siy. L ap fè nou siy? Dakò. Sa m bezwen, si m bezwen fè nou siy. Non, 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 Se kwa de soti minis la? San nou pa pè nou bay. M fè konsta pou ou deja? Se kwa? Lè te pou Tou de pati yo, yo menm yo la, donk n ap gen pou nou swiv dan kèlke minit ke y ap tann siyal komisè a. Donk, mèsi a tout moun k ap swiv nou. Nou la, se pakè Aken an, kote ke Martine Phébé, alyas Toya, gen pou reponn kesyon lajistis jodi a sou kesyon lanmò Michael Sada. Ke nou konnen ki fè anpil pale. Moman sa se byen sa se an ane 2017 ke elvaj batiman tou sa. Martine ki avèk kouraj travay sa timoun. Donk se fè ke nou la jodi a, jodi a, Kesyon yo pa kesyon yo. Mwen, sa ki. byen avè l, sa menm ki fè l pa yo menm, pa kesyon ankò. 4 lane 9 mwa, ki sa ki chwazi oubyen bay tèt li direksyon pou ale nan enstitisyon estrikti pou pèmèt ke ebyen onore zansèt nou yo, onore moun ki te batay ki te ban nou peyi sa. Depi timoun nou leve, nou ap respekte ebyen sa pyebwa yo te di sa, sous dlo yo te di sa. Mwen menm se sa. Se te nan teyat, se te nan se teyat ki pran chè, tradisyonèl. Ki petèt avan anpil moun ki pa t konnen e devlope politik enèji Fòk nou fè, mwen menm konn sa, m t ap pale avèk Yannick, mwen te pran kamera kòmansman, men mwen m ap gade kamera paske se sitwayen, eskize a. Deziste mwen pa senp, twò fasil pou deziste. Ou konprann? Deziste mwen twò fasil. E pou di sa, deziste mwen twò fasil. Se pou deziste. Men fò gade kamera. An dènye, an dènye, w ap pale a. Se pa ou non, se pa ou. Sa vle di, deziste mwen. Fò nou gade nan kamera. Fòk yo ale fè Talè, bon, rele Wilkinson Febe pou mwen, silvouplè. Febe Wilkinson. Febe. Se yon manifestasyon san motif. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok. Kote wi, gade nan valiz la, w ap jwenn yon anvlòp ki genyen, ban m telefòn sa, ki genyen foto yo. Wi, ban mwen. Son foto, se de foto mwen enprime yè. Ok. Fòk komisè a pa mete piti a la, paske m cho, depi maten 10è, menm 10è. Wi, wi, wi. Merci. Komisè a di m 10è, pa chita, m chita la, se yon afè m pase. Hein? Desann li sou men nègès la. Se kòmsi m wè tou pa t parèt a 10è, non? Mon avocat. Li gen moun la? Mon avocat. Pandan se tan, ou di 10 è, ou pa t vini a 10 è egzak. Se a 10 è m te vini. Non, non, non. Li ka pran ti reta, a 10 è. Li pa t ko 11 è, li pa t 10 è, li pa t 10 è 25. Ebyen, e te nan limit sa l te ye. Konprann? N ap veye. Nou jwenn yon envitasyon di pakè a 10 è, fòk pakè a la pou li. N ap pale osi aprè. M bezwen konnen sa. Gen yon manda ki bay, gen yon manda ki bay ke nou pa wè motif ladan l. Ou menm kòm avoka Toya, kisa w ka di nan dosye manda sa? Mwen poko kapab di anyen poukisa yo envite kliyan m nan la. Nou resevwa yon invitation du parquet sur la demande du parquet. Et nous sommes là pour répondre à la demande du parquet. Ok? Mentnan, se aprè m sot devan pakè, m pa konnen poukisa yo repouse pou kliyan m nan. Kounye a m pa ka di w anyen. Se aprè lè m soti, m kapab di w, men sa k te di. Ou konprann sa m di w? Se yon senp envitasyon ke mwen, lè m gade la, m pa wè pleyan, m pa wè anyen. Se pa gen motif. M sèlman rele kliyan m nan, kliyan m nan pran avoka l epi li vini pou l konnen poukisa yo rele l. Osi senp. Men si manda se yon manda ki kòm nil pou moun ki fè dwa yo, ou menm kòm avoka, poukisa w vini? Nou p ap di yon manda nil. Pakè voye rele nou, nou vini. Lè n vini, pakè ap di poukisa l te rele nou, osi senp. Nou pa di manda nil. Ok, mèsi. Ok? Wi, ya. De 10 è 49 jiska prezan, dosye poko kòmanse, ou pa konn kisa k alabaz? Kòman? De 10 è 49 jiska prezan, dosye poko kòmanse, kisa ki koz sa? Piske nou vini nou menm, se komisè a ki konnen kilè pou l rele nou. Nou pasyan la. Se kòmsi lopital nou t ale. Fò n tann yo rele nou. Alò, de kisa yo akize kliyan w la? Bon, m pa ka di w anyen. M pa ka di w anyen. E lè m rive devan komisè a, m a konnen. Kòman w rele? M se Mèt Brawon. Ou pa san savwa, e kliyan an te gen yon timoun nan men l, e li te responsab, timoun sa mouri? Sa se istwa, se aprè lè m sot devan komisè a m a konnen. Vwala mezanmi, se jan ke nou sot tande avoka Mèt Brawon ki t ap pale avèk nou, e kote ke nou senpleman yon envitasyon Sa se istwa. Jedi 3 fevriye 2022 a, se yon envitasyon ki san motif, tou senpleman, Toya deplase avèk E pa sèl sè li ye non. E pa sèl sè li ye. Hein? Se nou tout. Wi, sa e pou nou ye. Wayòm Vodou Dayiti voye. Jamais. Mèt Brawon, silvouplè, evite moun yo aprè dam sa, pa kite moun rantre pou nou, silvouplè. Non, e pa lòt moun la. Pa kite moun rantre pou nou ankò, silvouplè. Wi, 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 men se sa m di mèt la. Ok? Mèt la se mèt la ki pou Sòsòn. Bebe. Nou mèt an jwa paske pa gen anyen k ap fèt. Hein? Mèt an jwa, mèt an jwa, mèt fon ti ri, wi. Menm mwen menm lakay mwen, m di sa. Li pèdi. Wi, li pèdi. Se lè m ap gade videyo sou ti la. Nou sou Zoom Haiti. Vwala, wi, wi. Ala, pa kite moun pase devan, paske nou pa vle moun rantre ankò. Depanse gaz, aksidan ka rive. Nou renmen w, Tòl, nou renmen w, n ap fou pou ou. Non, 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 pa rantre, pa kite moun yo rantre pou nou. Moun pa rantre, pa rantre, pa rantre. Eskize moun yo, jounalis yo, eskize m wi. Eskize m ap chanje pozisyon, m oblije chanje pozisyon, eskize. Padon. Silvouplè, pa kite moun pase dèyè nou. Travay a nul autre pareil, yon travay san pri, ke yo vann solid, se transpò a, Martine Bébé, ap fè nan kominote ayisyèn nan. Ok, èske ou ka raple nou non pou nou, pou oditè k ap swiv live la konnen youn nan fanatik Toya yo? Non esklav mwen se Elysée Verneus, men non lib mwen, non vanyan m se Mèt Zèklè Loray Konde Bonkan ki sot Tigwav, ki se yon gweto, ki se yon chèf dòganizasyon vodou ki ap ankouraje travay Toya paske pa gen anpil Toya nan peyi a. Ou konnen tout sa ki bon, w ap toujou jwenn yon minorite zwit. Men Toya se yon modèl pou tout jèn gason ak jèn fanm ki ayisyen tout bon vre, ki konprann dimansyon travay ke l ap fè a. Ok, kisa envitasyon Toya nan pakè jodi a reprezante pou ou? Nou pa konnen l. Pou lè sa nou vini la jodi a pou nou pa konnen kisa yo akize l. Se jis pakè a pral konnen apre ke nou soti ap konnen kisa yo repwoche l. Kisa lanmò Dalanji Malbranche fè nan sosyete vodou ayisyèn? On gwo pèt pou ayisyen, pou vodou a. Dayè se yon timoun ke Toya t al chache ke moun potko konnen ditou, pou ke l te pèmèt ke l mete l an valè, pou l devlope talan ki nan li a, pou apre li konprann kilti li. E pa li sèlman, gon ekip lòt timoun ke l ap fè travay sa ansanm avè l. E se travay la pa dwe kanpe. Paske se travay ki pou kominote a, dwe kanpe. Gason yo. Gason yo. Gason yo. Li tèt li cho. Gason yo. Ba nou ti break. Sitou pou gason yo. Ede nou, ede nou. Ba nou ti break pou mwen. Ede nou, silvouplè. Gason yo. Èske w ap toujou rete solidè avèk mouvman Toya t ap mennen nan komin nan? Jiskobou, menm nan peyi, menm nan bwa. Nou pran se jis pa gen anpil Toya nan peyi a, e se sa k ap poze nan vodou a. Donk, n ap aprann moun yo ayisyen. Se sa Toya fè jodi a. Omwen, omwen a 1 mèt. Pou n al chache sa n pa konn. Nou se Toya, nou se vodou. Ok, mezanmi, si nou te ka ban m yon ti, yon ti bak, yon ti pase l cho. Si nou renmen n vrèman vre, si nou renmen n vrèman vre, Ba nou ti rekil. Si nou renmen l vrèman vre, ba nou ti bak. Si nou renmen l, si nou renmen l vrèman vre, ba nou ti bak. Gade pou wè si nou pa Kanpe la, nègès, kanpe la. Di m deplase pou m al pi bò. Ou pa ka bare l konsa, non? Non, cheri, se ou ki pa ka bare l. Sa yo pa ka bare l. Jounalis nou ye. Se ou ki pa ka bare l. Se pa pou sa bare jounalis yo. Yo travay Non, pa jounalis yo, se pou nou yo ye, ok? Fò nou kapab kontwole jounalis yo a tout. Paske jounalis yo la avèk nou. Travay la pa ka kanpe. Travay la pa kanpe, n ap travay pou jiskobou. Kote w ye, nou dèyè w. Jodi a la, anplis, jodi a la, ou gen ti bwav an plen deyò la. Gen ti bwa kat kanon dèyè la, an plen deyò. Gen sa yo rele enfiltrasyon. Nou dakò majorite moun la se fanatik. Non, non, m pa. Men ka toujou gen, wi, men vwala, le pwoblèm sa fè, gen moun ki la ki pa. Nou dakò ke majorite moun ki la se fanatik atis la. Tout moun ki ayisyen. Non, sa, nou di majorite. Men ka toujou gen move je ki enfiltre. Poutèt sa, fòk nou gen kontwòl kote n chita a. Kòm nou se Dye, kòm nou menm nou se Dye, kèlkeswa sa k vini an, l ap pase atè. Se jounalis nou pa ka anpeche. Nou pa ka anpeche. Nou pa ka anpeche yo. Paske se yo menm, si gon aksyon, se yo menm ki entèvni, se yo ki la. Sa va yo di? Alo? Mèt Kennedy. Ok, ok. Li pa kè a la. Men li p ap pase, li p ap pase. Ah, ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Men li p ap pase. Se yon konplo li ye, men kòm sa nou konnen l, nou pa Ok, ok. Men se sa depi tout tan, anba jaden lakay li a yo pa t wè l. Men sa se kounye a yo te wè l. Li te anba jaden lakay li, yo pa t wè l. Men kounye a. Chache n ap chache, n ap kontinye travay la, n p ap kanpe. Travay ke n ap fè a, se yon travay m ta di ki enkonparab. Kisa m di se yon travay ki enkonparab? Paske nan tout istwa nou, se sèl nou ki kapab revele istwa nou gran jou. Paske vodou, se yon istwa kache pou tout Ayisyen. Men jounen jodi a, gras a travay Victoria ap fè a, eben li rann vodou a devwale. Si nou menm nou la kòm jounalis, se paske nou konnen gon istwa ki enteresan. Se paske nou tande de istwa ki enteresan ke Da t ap di. Eben, si jounen jodi a Da desede, li pa desede pou detwi vodou, li pa desede pou detwi lemonn, men li pa desede, li desede paske l t ap fè yon travay ki bon. M pa konnen, pou malveyan, malfwa oubyen kèlkeswa maladi, paske sa egziste, men kanmenm, Da desede paske l t ap fè yon travay ki bon. Jounen jodi a, n ap kontinye sipòte Toya, n ap kontinye sipòte travay la jis pou vodou a avanse, pou istwa nou sispann kache anba dra. Paske sa y ap fè jodi a, se pa sèlman vodouyizan, se pa sèlman Toya, men se tout Ayisyen, paske nou gon istwa k kache, nou pa janm devwale, enben jodi a gen moun ki kanpe avèk timoun yo pou devwale l. Se sa y ap batay pou detwi nan nou ke nou menm nou pa janm gen je pou nou wè. Antouka, m byen kontan nou la antanke jounalis, istwa l ap pwolonje vè lavan. Mèsi a nou tout. E jodi an, Da prezante, Toya prezante devan tribinal. Pou yon rezon pèsonèl, nou pa konnen, nou poko konnen. Nou jis vin la, nou se òganizasyon, nou se Konfederasyon Vodou Ayisyèn, KNVA. Nou soti de kote de Tigwav, nou vin sipòte E kokennchenn fanm sa a k ap fè yon travay serye, yon travay enkonparab. Travay si nou ta pèdi Sòya, ebyen, nou pèdi yon pakèt bagay nou menm, paske gen yon pakèt timoun ki rete anba raje a toujou. Nou poko jwenn. Se Sòya ki pral chèche yo mennen ban nou. Paske jodi a, nou p ap met limyè a anba tab la ankò. Men n ap mete limyè a sou tab la pou tout moun wè l. Toya, nan 5 minit, tande, n ap parèt devan komisè a. Pou n fè travay sa a. Men nou p ap pran tout moun, se avoka w yo avèk ou menm k ap prezante. Paske pa gen kote. Pou n fè travay sa a, fòk Sòya egziste, fòk Sòya la. Non, ou pa bezwen, pa konnen, men pa gen kote pou nou. Fòk gon dezyèm ka ankò. Chèmen, malgre m tande yo pa pran tout moun, se vre, men nou menm nou reprezante de òganizasyon, mwen menm se Wayòm Vodou Dayiti, se ke se yon misyon yo voye nou vin fè. Ah ben nou konn dwa fè de twa moun antre. Ya, paske fòk òganizasyon yo prezante pou yo konn sa k ap pase, Pa gen pwoblèm. Paske yo gen moun pou y al rankontre. Ya, paske mwen menm se Wayòm Vodou Dayiti, se wa k voye m, fò m konn sa k ap pase. Ok, m ap voye w al bay wa rapò. M ap voye w al bay wa rapò, w ap la. Fò wa konnen, ok. Nou gen KNP a. Pa konnen. E komisè a la, li menm mwen, m sot pale avè l la, m sot pale fò avè l la, gwo polisye ki vini pou ransèy, m ta fout yon kout pwen. Sa w t ap fè polisye a, mwen avoka? Wè, w envite m a 10 è, w vin di m pale avè m, men avoka m ye, ou pa konn ki moun ki Bwawonn nan? Mèt Bwawonn. Mèt Bwawonn kisa? Bwawonn Watson. Ansyen majistra. Wè di mèt. Ansyen grefye, ansyen jij. E nèg yo pa respekte. M pa ka vin la pou misye. 10 è men. Epi pa gen anyen kont komisè a non. E do pèl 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 a. Pa gen anyen kote l la non. Kote mwen la. Enben fò l tande m. Ou wè rele fò l tande m. Ou pè foul mwen rele m. Li mèt minwi. Ou pè foul mwen rele m. Ay jan pale la komisè a ta pè dosye a. Mwen m pa nan afè ak pèsòn, mwen nan afè ak komisè gouvènman. Li mèt minwi n ap ret la. Èske panse dosye a li pè? Li mèt minwi n ap ret la. M pa konnen sa k nan dosye a. Li rele m mwen vini. Si w rele m fò w di m byenveni. Men kisa ki Fò w di m byenveni, mwen la ou pale di m byenveni. M vin lakay ou pa resevwa m. An ou kwè di ou kwè di w lan 5 minit e mèt. Nou konnen gon kesyon de 5 minit sa la e 19 deyò a. Fon ti bak, dèyè a, fon ti bak pou nou silvouplè. Fon ti bak, fon ti bak, cheri, fon ti bak, fon ti bak. Li mèt minwi nou ap ret la, e fò l tande m. Martine, fòs. Ale, men foto m, men foto m. Men foto m, ale pou wè la, foto m. Ale, ale. Emosyon mèt la. Emosyon ap, pa gen okenn emosyon. Bon, m poko pale. Yo envite yon inosan pou mwen nan kafè. Fò w di m pou sa. Yon moun k ap fè byen. Il n'y a pas de loi contre le bien. Il n'y a pas de loi contre le bien. Poko janm tande gon tèt de lwa ki pini le bien. Ah ouais. Depi yon moun ap fè byen, pa gon tèt de lwa k pini w. E moun ki fè mal, gen lwa k pini w. Il n'y a pas de loi contre le bien. Il n'y a pas de loi contre le bien. Sa k fè m ankouraje w, Toy, pou w fè byen. Pa janm fè mal, pou w fè byen. Pa gen lwa pou kont ou. Pou w fè byen. Fon estati nan figi l. Il n'y a pas de loi contre le bien. Hein? Gen lwa kont mal. Èske, Mèt Bawon, èske se, Mèt Bawon, èske se pa yon sòt de presyon ke w ap bay la anvan ou antre kot komisè gouvènman? Sa w atann, sa w atann pa presyon? Piske ou poko pase devan komisè a epi ou gentan kòmanse. Non, ou pa ka di presyon devan komisè gouvènman, ou menm tou se yon kliyan k ap fè byen. Ou menm si w ap byen, si w ap fè byen la moun ka arete w? Yon moun k ap fè byen ou ka arete l? Nicolas, ban m yon ti bak la. Si jan w konprann byen an. Mèt Bawon. Yon moun k ap fè rebwazman. K ap valorize lagrikilti. Mèt Bawon, Mèt Bawon. Mèt Bawon. Mèt Bawon. Ou di ke ou pa gen. Mèt Bawon. Mèt Bawon, se responsab pou moun lakay ou, moun nan malad. Li arive mouri. Èske li pa nòmal pou yo poze w kesyon, Mèt Bawon? M p ap reponn ou sa paske Mèt Bawon. Sa se pou detay. Ou se avoka tou, yo di pa gen motif, poukisa w pale ke pa gen lwa kont byen? Gen de kesyon w ap poze m, mwen pa reponn ou. Pa gen lwa kont le byen, se fini. M pa bezwen al devan komisè a, patou ou pase, yon moun k ap fè byen, pa gen yon tèt ki va gen pou kondane w. Mezanmi, dèyè, fon ti avanse dèyè pou nou, silvouplè. Menm poko pale nan komisè a. Non, men pa di, pa di, fon ti bak, paske Ou konnen reyalite a byen fò. Si w nan medya, ou konnen reyalite a byen fò. Non, li pa nan medya, li pa nan bagay sa. Li te ka nan medya tou. Non, gen rezon. Li te ka nan medya. Men ou pa konn reyalite a. Li te ka pa chwazi al nan medya. Men ou pa konn reyalite a. Se paske ou pa konn reyalite a. A se m pa anvi fè l non, mwen ap fè l la. W ap ka wè li la, li la, li la. Voilà. E se pa responsablite pou l pran, e sou paj Toy la ye. E sou paj Toy la ye. Mesye dam nan pa t konprann non. E sou paj Toy la ye. Li nòmal pou li pran tout bagay. E sou paj Toy la ye. Ou konprann? Li nòmal. Non cheri, pa tout bagay nan men w. Li nòmal pou l pran tout bagay. Ah, si komisè a pa prè, m al lakay mwen. M ap pran m ale. Non, non. Reste, reste yon minit. Paske ay nan bouch ou sa soti. Pa nan bouch komisè a. Paske komisè a poko di m anyen. Li rele m, se pa ou k rele m. Komisè a rele m fò m pran l. Mwen ka vin pèdi bagay nan mwen avè m. Li la. Li m tann nan 5 minit, n ap tann li. Nou pasyan. M oblije al avèk li, wi. Èske se pou li? Wi, w ap al avè l. Wi, wi. Bon, pa gen kesyon nan men. Avanse, avanse, moun dèyè nou, avanse, avanse. Ay. Bal pase, bal pase, bal pase. Ba l pase, ba l pase. E kote l ap pote a? Kote ba l pase? Ouvri pou li, ouvri. Avanse, avanse, avanse. Avoka sèlman de pati. Avoka sèlman de pati yo, wi. Chita la. Pa gen fè yon misye rele pou. Ka kenbe sa mwen. Ka kenbe mwen, e si m pa ka koupe live la. Kenbe l pou li, kenbe l pou li. Kenbe l, kenbe l. Pa fè sa non, papa. Pa ka fè sa non, komisè gen pa dakò. Oh, y ap bare m la. Vire, vire. Oh, èske m ka kanpe la? La, m pran la. Kiyès? Konnen fò n pa bay pòt la tou? Non, men kiyès sa pòt la? Non, non, pa chèz sa yo. Al kot dwayen an. Mande kiyès? Kiyès pou mande kiyès? Non, men. Moun ap idantifye kiyès li ye. Mèt Dayiti. Se kiyès ou menm la, ki telefòn nan w ap filme? Mwen akonpaye avoka Martin. Se kiyès menm? Mwen se avoka stajyè. Bon, nan ki bawo ou ye? Bawo Akli, mèt Akli Izòf. On détient pas encore la carte de. Pa resevwa jounalis la. Mete mesye a deyò. Non, se pa an kat, se madanm nan ki te ban m se. Non, li pa bezwen sa. Si w kapab asiste nou pou nou fè yon ti kanpe, nou pa gen pou ap filme. Jounalis yo ap fè sa ki bon. Monsieur, vous êtes prêt? Men se antretan m ta renmen fè yon kominikasyon. Men atande, mèt Renel. Atande. Pou mwen la, yo pa ka di m mande kominikasyon. Tann, se yon pakè a voye tann, apre sa ou menm ou pran pawòl. Sa twò prese. Fon ti tann, mèt Dema. Nou pa pran fè, nou pa presipite. Ou t ap di yon bagay, mèt? Attends, je peux, je peux. Est-ce que vous êtes prêts pour nous entendre? Mwen prè, mwen prè. Alors je vois que vous êtes en train de chercher quelque chose. Attendez, monsieur, attendez. Attendez, monsieur, tann. Se mwen ki suis avocat. Tann. Et puis après, nous, si vous aurez le temps de parler. Mais ça, vous nous avez invités, hein, ouais? Parce que j'aimerais que vous restiez tout yeux et tout oreille pour pouvoir nous entendre. Oui, vous pouvez vous asseoir. Kle, kle a nan men w. Non, non, non. Non, m pa pran kle a, okontrè, kite kle a nan men w pou w ka pran vantilatè a mwen. Non. Wi, ou pran machin nan kle anndan, non? Li anndan machin nan? Wi, koute nan pòch ou. Wi. En date du 31 janvier 2022, notre cliente, Madame Martine Pépé, communément appelée Toya, a reçu une invitation du parquet, sur la demande du parquet. Nous sommes bel et bien là pour permettre à notre client d'être à votre disposition. Donc avant tout, avant d'entendre ce que vous avez à dire ou bien quelqu'un aura à dire contre Martine Pépé qui se trouve par devant votre prétoire en ce aujourd'hui, j'aimerais que vous ordonniez à l'assistance, vu que l'assistance est en miniature, d'observer une minute de silence en mémoire de la petite Silantika Malbranche, dit Nègès, s'il vous plaît, Maïssa. Une minute de silence. On va se mettre debout. Ah, d'accord. Merci, honorable. Merci, honorable commissaire du gouvernement. Nous sommes venus ici sous votre réquisition et voici l'invitation que vous nous avez envoyée et nous vous disons que nous sommes là. Et nous voudrions savoir de qui en est question. Ok. Ou se, kòman ou rele madanm? Yo rele m Martine Phebe, m rele tèt mwen Toya. Rele tèt ou Toya? Toya. Jodi a ou devan pakè. Nan kad lanmò ki te fèt, demwazèl, fiyèt Nègès-Da, ki te mouri, nan ki dat li te mouri? Kwè se dimanch. Ou ka di nou kisa ki Toya egzakteman? Ok. Mwen menm, jan yo di w la, m rele Martine Phebe, m rele tèt mwen Toya. Men m gen yon paj ki rele Toy Art, mwen gen mouvman ARL, ki se Mouvman Agrikilti Rebwazman Lelvay. Sa vle di Mouvman Agrikilti Rebwazman Lelvay, se pou koze plante pye bwa, motive moun sou koze agrikilti, sou tout sa. Men Toy Art se pati atistik la. Twò rapid, ok. Toy Art se pati atistik la. Kote w ap gen pou wè koze lakilti, espirityalite, e listwa, e aprann nou nou menm. Aprann nou Ayisyen. Ok. M pa konnen si gen lòt kesyon oubyen. Non, mwen di w sa ki Toya deja. Èske Toya se yon enspirasyon oubyen se yon imajinasyon kèlkonk? Toy Art se mwen ki lanse l, ni ARL osi. Men Toy Art lanse an 2017, men se avèk pwòp mwen menm, paske m te dizez osi. E aprè m dizez, m vin komedyèn, paske m te konn jwe teyat anpil, sitou nan lakou Pòtoprens. Epi answit, mwen vin lanse Toy Art, sa vle di paj la menm, mwen vin gon gwoup de moun. Toya se non an, men Toy Art se yon gwoup de moun ki dèyè l. Ok, mwen vin ap lanse l, paske nou te di pa gen batay san nanm. Nanm nan, sa vle di se sa w genyen tout anndan w lan. Fòs la se bra w, ak fòs la, aksyon an se ARL la. Ou konprann? ARL. Sa ki ARL la, pa definisyon ki sa ye? Agrikilti, rebwazman, lelvay. Sa ki motive w, kisa ki motive w anfèt ki pèmèt ou kreye mouvman sa? Ok, mwen menm depi bon, m se timoun ki leve Vyebou, m fè primè m Vyebou, m fè tout rès klas mwen nan lise Berger Didaken. Men, pifò moun ka di w kòman konpòteman m konn ye. M te ret kay Pè Gous, menm Pè Gous ka di ki kòman konpòteman m konn ye. Men m te toujou ap di tèt mwen, m te toujou gon lanmou pou syans sosyal. Paske m twouve listwa m tèlman bèl, m te vle kòmsi nou konnen. Epi mwen di tèt mwen, konsa m ta pral fè yon pakèt rankont avèk de seri de mesye etnoloji ki kòmanse ap founi m de seri de dokiman pou m aprann li, fè de seri de bagay pou m konn kèk istwa. E se la tou m vin kòmanse fòje pozisyon. Paske m di si zansèt mwen yo te bay san, te bay tout tan yo, mwen menm se pa pwòp vi pa m pou m pa ka mete nan balans lan. Ki fè m pral lanse Tòy Art. Men lè m ap motive moun, m ap konsyantize moun, mwen di non, men bagay la pa ka rete ke pale senpleman. Fòk gon aksyon. E se la m pral lanse mouvman ARL nan lane 2019. Men lè m lanse mouvman ARL, fò m eksplike. Lè m lanse mouvman ARL, dè ke nou rive yon kote, nou ale lekòl, nou ale depi se kote ki gen gwoupman. Paske nou di chak gwoupman, chak kote moun reyini, te kapab pandan reyinyon nou fè yon ti pepinyè. Chak grenn, pa egzanp lekòl. Chak lekòl te dwe gon ti pepinyè. Chak. Ki dat mouvman sa a? ARL lanse 2019. 8 avril 2019. Avèk konpatriyòt tout kote. Sa vle di, sèlman sitwayen ayisyen. Paske yo souvan di n pa ka mete nou ansanm. Mwen menm mwen di wi n ka mete nou ansanm avèk konsyans nan transparans. Sèlman ayisyen. Epi nou regwoupe ayisyen tout kote pou mouvman ARL. Sa k pase pou sa se timoun sèlman? Non, se pa timoun sèlman. Gen granmoun tou. Nou nonb de konbyen? M pa ka kontwole. Sa, se gen moun m pa menm konnen menm. An pale nan twoup, timoun konn ap fè danse, chante. M gon karantèn. Ki kote lokal, ki kote sitiye menm? Mwen gen lokal e Kafou Dezire, mwen nan Labòd, mwen nan Wòch a Bato. E gen kote m vizite ankò, m anndan Tigwav, Touf Chouchou, m vizite Jeremi, m vizite Lagonav. E gen plizyè lòt kote ke m ale, sitou Gresye, gen plizyè lòt kote jis pou fè motivasyon. Ok, men kijan w rive gen timoun sa yo? Pou timoun sa yo, sa fè premye yo, lè m al nan lekòl, m te gen yon lokal nan Treme. Lè m al nan lekòl, mwen motive yo, m di moun ki vle. Paske fòk nou konnen gen yon tandans relijyez osi. Ok? Sa vle di, si mwen menm mwen deja vodou, mwen se ayisyen. Paske m di m p ap batay andeyò de nanm mwen, andeyò de kilti m, andeyò de ayisyanite mwen an. Epi, se la m di moun ki kapab, moun ki vle, yo kapab vini. Epi gen lokal la vrèman ki te nan Treme, se te nan lakou Kanèsil la, ki m te konn rasanble. M vin kite Treme, m tonbe Kafou Dezire, men timoun yo te toujou suiv mwen, rantre Treme. Rantre Kafou Dezire avè m. Lanmò Darline Chica, Malbranche, li parèt trè sispèk. Paske paran nègès la, yo vle fè konnen ke yo menm gen dwèt tou. Tranpe ladan. Nan kesyon sa. Ok, bon, m pa konnen kòman si gen dwèt mwen, men si w ap pèmèt mwen, m ap eseye prezante dat ou, men m ap eseye prezante w, m pa konnen si w ap pèmèt mwen eksplike tout pati a. Bon, vous m'accordez une motion. Vous m'accordez une motion. Alors, j'ai entendu dire que vous avez dit que semblerait que la mort de Da serait suspecte, d'après les dires du parent Da, des parents Da. Mais sur quoi avez-vous basé? Est-ce qu'il y a une plainte? M ap retounen, m ap retounen, m ap retounen sou ou. Ok. Kòman w rele ou menm? Kòman w rele? M rele Fidel Malbranche. Kiyès ou ye? Se paran nègès la. Pale, pale pi fò, non. Pè. An ki kalite? Se papa oubyen granpè? Se papa. Ou te pòte plent isi a? Wi. Ou te pòte plent. Men poukisa w pòte plent? Poukisa? Dèske m te bezwen tòy a pou swen pitit la. Swen timoun nan? Dèske l te malad, m te bezwen swen nan men l pou m elve pitit la, pou m leve l. Paske si ti pitit la malad, mete nan men tòy a dèyè. Si ke mwen menm tout demach m fè, m pa jwenn anyen. W ap pale ki demach? W ap pale de demach. Bon, mwen menm etanke papa, lè w di ke ti pitit la malad, m al pran l. Lè m al pran l, m rive m jwenn li nan yon sitiyasyon ki pa nòmal. Etanke mwen pa levanjil, bon m jwenn. W al pran ki kote? Ka Tòya. Li malad nan men Tòya? Wi. W al pran ka Tòya? Wi. Sa w fè avè l? Mete l lakay mwen. Lè l lakay mwen, mwen deplase, m kite l. Bon, m jwenn ti pitit la malad nan yon sitiyasyon. Mwen di Tòya, e ti pitit la malad, se pa yon ka nòmal. E tandiske mwen menm m pa levanjil, mwen pa levanjil. N ap fè yon deplase pou n wè. Di Tòya sa. Wi, kòman sitiyasyon an ye. Mwen menm, mwen deplase ansanm avè l. Avèk Toya? Si. Bon, lè nou rive, nou mache, nou mache. Lè nou rive, nou jwenn ti pitit la malad, yon sèten sitiyasyon. Se bèt pou n achte, pou nou fè tretman pou pitit la. Pou bèt pou n achte pou n fè tretman pou pitit la. Bèt? Si. Kiyès ki di nou sa? Kote nou t ale a. Sa yo te mande? Kochon, poul, pou nou fè vwa pou pitit la. Nan mèkredi, lè m ale, mwen jwenn, mwen di Toya. Mwen di Toya, kisa l ap fè, kisa l deside. Mwen menm Toya di, kisa n ap fè? N ap trete pitit la. Kòman? N ap trete l. N ap trete timoun nan? Si. Mwen menm, mwen deplase, Toya desann, m desann. Ansanm avè l. Lè m rive, m rele l, li fè 8 è. M rele l, li fè 8 è nan maten, nan jedi maten. M rele l, m pa jwenn li. M jwenn li, pou te di m vit jwenn li, rejwenn li aprè. Mwen di tè, e pa m pa wè nègès. Li di bon, nou pa jwenn posiblite. Kiyès ou rele nègès sa? Toya? Si. Wi. Zaïchika? Toya. Paske nègès mwen menm, ak manman l rele. Lè nou rele, li di pa gen mwayen. Bon, nou di, sa k esansyèl la, se chache mwayen wè si n a leve pitit la. Si l mouri, se pa nou bay lavi, se Bondye k bay, se Bondye k pran. Si l mouri, l ap mouri, etanke pitit la rele w manman, men manman jitim li pa rele l manman. Si pitit la mouri, l ap mouri de pye l ap nan men w. Kòman? Si l mouri. Kiyès ki di sa? Mwen menm. Si l mouri, de pye l ap nan men w, tèt li ap nan men m, etanke papa. Sa, pitit sa ta sipoze mouri sou de bwa nou tou de. Paske nou tou de reskonsab. Bon. Ouais, c'est la que vous entendez, c'est que le client, c'est très important. Cette déclaration-là qu'il vient de faire là, c'est très important. Ok. Allez. Ou di, ou di yon bagay la ki vrèman enpòtan avè m la, nan faz ou ye a. Lè w al pran timoun nan ka Toya, w al ka bòkò avè l. Lakay mwen m mete l. Lakay pa w? Wi. Ou travay? M pa lakay. M pa travay. M mete l lakay mwen. Paske m pran m al pran l, m mete l lakay mwen. Lè m mete l lakay mwen, mwen menm etanke gason, m fè demach pa m. M deplase. M deplase. Yo mande w bèt, kochon, tout bagay, pou fè ranvwa. Ou poze m kesyon, m reponn kesyon an. Ou tounen nan yon lòt faz ou menm. Non, non, non. Non, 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 non. Se yon lòt faz li ye la. M pa tounen nan lòt faz. Sa se yon lòt faz ou ye. Ke ou poze m kesyon, m reponn ou. Ou retounen nan yon lòt faz. Nou ti kras pèdi nan telefòn nan, sa fè m pèdi. Ah, men se sa, se, bon. Fò m sezi sa w di a byen. Fò w sezi. Ann ale, ann ale. Bon, anben, kòm mesye avoka Toya di w, si ke mwen menm antanke Toya, jodi a nou rasanble devan n ap pale, men ou pran telefòn. Kontinye, kontinye. Ok, non, m vle fè pale paske mwen vle gen posiblite pou m eksplike. Se yon tèks yo ban mwen, se pa dè mwend. Fò m li tèks la. Telefòn mwen, fò m swiv telefòn nan. Fò m swiv telefòn nan. Fò m swiv telefòn nan. Se trè enpòtan telefòn nan. Tout sa k ap fèt la, fò telefòn nan. Bon, pitit la vin desede nan men nou. Lè pitit la vin desede nan men m, etanke papa pitit la. Dakò, w ap deranje nou la. Pitit la desede nan men nou. Nan men nou. Nan men nou. Fò yo note sa pou mwen. Pitit la desede nan men nou. Nan men nou, manman ak papa. Nan men yo. Nan men ou menm, avèk Toya. Manman. Avèk manman. Avèk manman. Toya pa Lakay nou. Toya pa prezan. Lakay. Lakay. Non. Au cours de la Manman biyolojik. Au cours de la route. Pitit la desede. Sa vle di ou te kite lakay ou avèk timoun nan, ou al lòt kote avèl? Lè m fin wè l, la fason, nan menm, paske mwen menm, nou fè lopital avè l, nou pa jwenn okenn tretman. Nou fè de ka ongan avè l paske nou pa levanjil. Nou pa jwenn anyen. Bon, nou pa jwenn anyen. Li menm arive mouri, ka ongan. Ka on bòkò? Si. Ki kote? Mwen menm, mwen pa konn ki kote, paske se Ou di m au cours de la route, kounye a w di m ka ougan. Ekout, mwen menm, mwen pa t prezan. Paske se Tòya, mwen menm m rele Tòya nan maten. Lè pitit la m di Tòy, nègès. Etanke mwen menm, se youn jounen jodi, mwen pa gen anyen ak Tòya. Jamè. Sa w pa genyen? Anyen ak Tòya. Mwen pa gen anyen ak. Sèl sa k fè m mal, se dèske pitit la pa mouri nan de ponyèt Tòya ansanm avè m. Oh! Paske l mouri nan ponyèt manman l avèk papa l. Wi, se sèl sa k fè m mal. Paske moun mouri a tout aj. Kisa timoun nan te soufri menm? Dakò, kisa l te soufri? Mwen menm? Timoun nan, kisa l te soufri? Li te gen yon lafè depi 3 janvye. Lafè la vin tonbe, e nan men Tòya pitit la tonbe. Te ye depi 3 janvye. Li fin jwe teyat li nan men Tòya depi premye janvye. Li fè aktivite ak Tòya, 3 janvye, li vin malad. Kisa sa vle di pou ou, jan timoun nan mouri an? Sa pa, mwen menm, sa pa di anyen pou mwen. Sa pa di anyen pou mwen. Paske, poukisa m te pot plent? Tann, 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 tann bòcho. Avoka mande w yon remak la, yon mosyon. Wi. Avec votre permission. Sot atikile pou l di sa k fè l mal. Avan n di tout bagay, nou ta renmen wè si plent la kòresponn a sa. A sa misye di a. A sa l di a. Sa yo chaje l nan plent la menm. W ap pale pou plent avoka la te pòte a? Wi, wi. Sa yo di kliyan m nan fè. E teknik nan fè. Mèt li l pou nou, mèt. Mèt li l pou nou. Yon seri de paran anpil ki pa menm enterese nou menm kòm avoka. Mèt David. Ont l'honneur de vous exposer ce qui suit. Ils ont confié leur fillette à, alors, leur fillette d'Alan Chika Malman et dit Darren, à la dame Mathilde Fébé, se chargeant de sa formation et de son éducation, que le mardi qui était 18 janvier 2022, la fillette a été l'objet d'une maltraitance corporelle. Oh. Sa grav, wi. Si n ap tradui sa grav. Maltraitance corporelle, sa e vwa de fè? Fèt mansyone pou nou, majistra. Ah, sa grav, wi. Mansyone pou nou, majistra. Èske w ta kalifye? Maltraitance corporelle, sa ta rele vwa de fè? Sévis. Sévis. Sévis kòporèl. Vwa de fè, vwa de fè. Sévis kòporèl. Vwa de fè, majistra. Vwa de fè, se le générique. E konsta a, tou, m panse lè moun nan wè yo te fè yon konsta. Pou omwen, fò gon yon sètifika medikal menm. Pa pou y a le pwosè vèbal de sètifika, les deux, les deux. Wi, les deux. Pwosè vèbal de konsta e sètifika medikal ki pwouve yon vwa de fè. Alò, m pa konn si yo di vwa de fè ak touye tou, n ap kontinye li. La fillette a été l'objet de maltraitance corporelle inouïe. Tande majistra. Au point qu'une fièvre persistante en a été suivie. Tèlman l bat li, li gen fyèv. Sa l vle di la? Se sa, se sa. Tèlman l bat li, li gen fyèv. Inouï, fièvre aiguë. Aiguë. Tèlman l bat li. Apert justificatif dressé par Maître Wilkin. Alors, le procès-verbal de constat. Est-ce que vous en avez ça? Ah, il nous faut le dossier complet, honorable magistrat. Non. Après ça, vous allez nous communiquer le procès-verbal. Merci, merci, merci. Un à un, un à un, un à un. Mèsi davans. E teknik nou fè. Bon, bann pawòl k ap pale la, ki pa enterese, nou pa vini fè la. N ap sèlman fè teknik lan, apre sa, nou va. Le huit de suppléant, alors, le huit de suppléant de Vieux Boudaké. Car le pire. Kite w fini. Non, kite komisè. Komisè nan telefòn. Fò l tande n ap di. Komisè a dous. Komisè a dous nan telefòn. Komisè a dous nan telefòn. Sa vle di nou vin la pou vwa de fè. Byen, sanble sa plis anndan zak. Sa vle di, Mèt Bawon, nou vin la pou vant fè. Wi, wi, vant fè. Suivi de move trètman. Move trètman de sèvis kòporèl. Nou vin la pou vant fè. Pakèt paran ki vin pa enteresan. Se ki enfraksyon, ki enplikasyon kliyan, eksetera. Donk, pase jounen an poze menm kesyon, menm sa. Sitou lejislasyon, nou pa prevwa okenn sanksyon. Ann ale, mèt, m ap kontinye. Paske fò nou wè sa yo chaje n nan pou n ka reponn majistra. Si yo pa di mwen, si yo pa di kliyan m nan fè anyen, nou pa ka reponn. Ok. Yo di le pire s'est produit 5 jours après. La fillette a rendu l'âme, soit le dimanche 23 janvier 2022, sur la route. Yo pa di Kawogan non, sur la route de Fond-des-Blancs. Se sa ki ekri a pi enpòtan pou nou, ki sa y ap vle di. Seulement à l'âge de 9 ans. Or, animée par on ne sait quoi, Martine Fébé dite Toya s'empresse de procéder aux funérailles de l'enfant sans se joindre. En effet, en effet, magistrat, conclusion, avocat, conclusion, conclusion. Il y a lieu pour le plaignant de s'enquérir sur la nature exacte du décès. Mo décès sa, de bagay ki Men mwen la, mwen la, tout sa k ap di la. Non, mwen se mwen. Nou lisons entre les lignes. Mot par mot, tout pwen virgil, tout sa enpòtan. Kisa w ap di sou sa? Gen de bagay ki Dans cette lecture, soyons sereins. Non, kite m avanse. Gen de bagay. Premyèman, yo repwoche n de vwa de fè. Sévis. Sévis kòporèl. Sévis kòporèl. Men nou konstitye pou ki moun? Pou nou sommes là, nous sommes une batterie. Pour défendre la culture haïtienne. Nous sommes une batterie. Nous sommes une batterie d'avocats qui défendent, Nous sommes une batterie. Oui. Nous défendons la culture haïtienne à travers Madame Martine Fébé dite Toya. Mais Martine l'a prouvé en action. Se yon kesyon ki trè serye, e pa ka pran trè o serye. Men se nan pwen serye. Men se nan pwen serye. Se paske n ap pran o serye ki fè nou di sa. Vwala. Se yon fiyèt ki gen 8 an sèlman ki desede, wi. E pa gen moun ki eliside kijan l mouri, non. Ki yo va eliside kijan l mouri? Wè, pandan w di w pran l o serye a. Elle est morte de sa belle mort. Wè, eskize, pèmètez-moi. De sa belle mort. Wi. Pèmètez-moi. Mo desè a sèlman ou itilize a, fè nou pa gen plas nou la ditou. yon desè pa yon enfraksyon. Wi. Paske Èske lalwa pini desè? Ou ta di m se yon mèt, ou ta di m se yon asasina. Desè, se maladi ki touye l. Atansyon! Chak jou, moun ka tribinal. Yon desè pa yon mèt, yon desè pa yon asasina. Li pa rele omisid. Omisid se le fait de tuer un humain. Men, il n'y a pas d'homicide. Quelle qualification vous donnez? Il n'y a quelle qualification? Et dans la plainte, on a mentionné voie de fait. Dans la plainte, on a mentionné voie de fait. Nous notons les imperfections et puis on aura à parler. N ap kontinye, mèsi, n ap kontinye pran, n ap kontinye pran kominikasyon. Exactement, oui. Merci. Nous notons. Donk, majistra, nou note de bagay. Nou note ke y ap pouswiv nou pou vwa de fè. Epi dezyèmman, nou note ke qu'il s'agit d'un décès. De bagay kontradiktwa. Décès suspect. Ah, pa gen de, pa gen de. Non, majistra, le procès-verbal de constat. À votre honneur, honorable magistrat. Se sa, se sa la kontradiksyon. Pèmèt nou konnen tout sa. Se pa lapèn. Tout sa pou l te di yo, l di yo nan plent. Non, men ou fini, non? Konbyen tan timoun nan gen nan men yo? 3 an. 3 an? Ou gen avoka ki akonpanye w? Non. Ou deja wè sa yo fè a, yo lage pye yo. Ou deja wè. Tou sèl? Mais c'est un avocat qui a rédigé la plainte. Kontinye pale avè l, mande sa l reklame. Mande l poukisa l poze plent, sa l reklame. Ou rive nan faz sa. Nan lari a, kisa w tande yo? Kisa yo di ki tiye Nègès? Kisa yo di ki tiye timoun nan? Mwen menm, pitit mwen malad, li mouri. Ah, majistra, je vous demande. C'est très important, magistrat. Pitit li malad, li mouri. Pwen ba. Ki kalifye sa k sot di talè a de décès. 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 Ou te pote plent. Se paske ou gen de griyèf kont madam nan, madam Phoebe. Ekoute, ekoute, pale ansanm avè w. Pa di griyèf la, ou pale pi ba pou l konprann tout chak Se paske se gon pwoblèm, se gon pwoblèm kont madam nan, si w pote plent. Men jodi a la ou nan pakè a, ou devan komisè gouvènman. Kisa w mande? Kisa m mande? Otorizasyon pou m fè antèman pitit mwen. Men ou pote plent pou pousuit madanm nan ou di pou pou. Non, jamè. Non, li di otorizasyon. Non, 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 nou kontinye pale avè l. Non, non. Ou pa nan pousuit. Paske pa gen anyen avè m, pa nan pousuit avè l. Pa gen anyen ankò. Ebyen, poukisa? Pa gen anyen ankò. C'est un décès, c'est un décès. Paske m vle. Misye lisid, li gen anpil bon sans. Otorizasyon. Misye gen anpil bon sans. Pitit la te malad, li mouri, m mete l nan mòg. Si l bezwen otorizasyon, Misye pi onèt ke moun ki depoze plent la. Atansyon, misye pi onèt, misye c'est un homme, c'est un homme, il faut le, il faut le féliciter Majistra. C'est un homme, félicitations. C'est un homme. Misye pi onèt ke moun ki depoze plent la. Misye pi onèt. Se yon gason misye ye, misye se yon gwo gason majistra. Li pi onèt. Paske sa misye pa di avoka a, avoka a mete l nan plas. Sa, se pa serye. Wè, si n ap fè jiridiksyon. Magistrat, j'aimerais entendre maintenant Madame Phébé. Ah ouais. J'aimerais entendre maintenant Madame Phébé. Donk, se Twòp chen gate revèy. Sispann pale. J'aimerais entendre maintenant Madame Phébé. Madame Phébé a à dire. Dakò, mèt. Twòp chen gate revèy. Madame Phébé a à dire. N ap tande. Pa danse, Madame Phébé. Non, pa danse. Se yon dezeklib psikolojik w ap fè la, tande. E daprè ou menm, madam, kisa ki lakoz lanmò? Avan m ta tire konklizyon, m panse fòk m ta eksplike w. Vwala. Mwen soti Pòtoprens avèk Da an desanm lan. Li fin konpoze, m sot kwè 13 desanm, Pòtoprens ansanm avè m, lakay mwen li ye. Mwen m abite Pòtoprens, men m gen aktivite, m gen lokal plizyè kote. M soti avè l Pòtoprens 14 desanm. M te gen aktivite, makaya, pwodui motive moun plante pye bwa, n al tout labòd, nou fè tout pakou ansanm. Epi men le premye, le 2, m voye l Pòtoprens. Lè m voye l Pòtoprens lan, paske lekòl li se le 3, m pa t bay yon sal kanè leson jan yo konn abitye fè. M di fòk l al lekòl. Men manman Da te gentan pale ansanm avè m. Silvouplè, silvouplè. Talè, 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 paske m tèlman vle eksplike, mwen m vle nou ban m chans pou m pale. Ok. Lè m moute, m voye Da ale le 2, men dabitid, m fè tout afè m an piblik. Sa vle di videyo m toujou piblik paske m ap travay avèk yon piblik, m pa ke moun ki sou tèren. Epi le 2 m voye Da ale, lè Da fin rive Pòtoprens, mwen menm mwen pataje videyo a. Paske men l t ap kriye depi lè l prale a paske l pa t vle ale san mwen menm. E mwen menm mwen te gen, m te gen nenpòt 11 timoun nan lokal la ki abite menm ak mwen nan lokal la, m te vle fin jere, met tout bagay an plas avan m deplase. Epi nan 3, manman Da rele m. Li di, Toya, kote Da? M te di pa voye Da ale, e ti ap gen priyè le 6. M di, men li pale avèk mwen sou yon ton ke l pa konn abitye pale. Kounye a, lè l di m sa, m di, o, m di, Lina, pitit ou pou ou. M ap ba w lajan machin. Ou pral dèyè pitit la, dayè Lina konn abitye al lakay mwen deja, mennen manman Da, mennen l lopital, li gen bagay nan vant li, m fè tout bagay, li konn kote m rete. Kounye a, lè m wè l ap pale, m di ok, se bon, kounye a l vin dakò. Menm lòt timoun ki lakay mwen yo, yo gen timoun nan menm toujou, lòt gwo medam yo. Menm timoun ki lakay mwen yo, li di konsa, èske mwen? Ah ok. Menm timoun ki lakay yo a, lakay mwen an, yo mande pou l pa al lekòl. M di non, m di nou vodou se vre, men si lekòl ouvri, timoun yo dwe al lekòl, paske se pa yo k pral fè priyè a, yo pral nan priyè a le 6 oubyen le 5 aprè midi yo prale pou yo fè preparasyon. Epi, vrèman vre, depi avan yo rele m, Samann, ki li menm ki responsab timoun yo pou mwen, m gen 5 Pòtoprens. E lè l rele m, li di, ah, Da gen tèt fè mal wi. M di, wè, Da k rale maladi a sou li, paske m trè sevè nan sans sa, paske m di l pa kriye lè m pa la. M di se li k rale maladi a sou li, paske l t ap plede kriye, se nòmal pou l gen tèt fè mal. Nan demen, m mande èske l ka al lekòl, li di m wi. M di ebyen voye l kanmenm pou l al asire plas la pou yo wè l ke vin lekòl. Nan 4 ankò, li di m Da leve, li gen senti l ap fè l mal. M di ok. Kounya m di, sa w fè? Kisa ou fè nan tout bagay sa yo? Kounya, li Pòtoprens, m isit. Kounya m di m voye Da ban mwen. Kounya lè yo voye Da ban mwen, m al pran Da Dèriso. Paske l gen lòt timoun piti, m pa t vle kite l pou kò l. Pandan l malad la wi? Wi, m al pran l Dèriso. Kounya m vini ansanm avè l. Kounya lè m vini ansanm avèk Da, m di Lina, Da, ou te bezwen Da, Da vini wi, men Da vini, li malad. Kounya, m te pale afè lopital avè l. M di m pa konnen non si m te ka al lopital tout sa. Li di non, pa mennen l lopital, yo pral di se kowona l genyen. M di konsa, m di efektivman, yo gon piki y ap vann moun, gon piki kowona tou y ap vann moun deyò a. Egzakteman, bon y ap vann li vre gason m. Gason m e pitit li. Ou antre nan sa, yon timoun ki nan lanmò depi plis ke 3 zan, e y ap di w pa al lopital avè l. Gason m, tande, e paran l ye. Ou wè moun sa yo fin annik pran pitit la m t al lopital la? E m deja nan lyè vodou. Premye bagay yo t ap di m paske m te konn sa l gen m al fèmen lopital. Gason m, fò konn reyalite a. Se sa k fè m paske nou konn reyalite a. Paran yo toujou gen pouvwa sou timoun yo. Toujou al jwenn paran yo. Li fè m mal. E pitit mwen l te ye. E pitit mwen l te ye. E kòman m pran pitit la? E pitit mwen l te ye. Men ni, e pitit mwen l te ye. E pitit mwen l te ye. M gen voye tout avwa m nan dayè. E pitit mwen l te ye. Pa di sa non. M konprann ou. M konprann ou, m konprann ou. Men pa frape yo, ok? Ou mèt glise yo, pa frape yo. Ok? Men kòman m pran pitit? Wè, m konprann sa k ap travèse w. Mon cœur bat au rythme de votre douleur. Mon cœur bat au rythme de votre douleur et la crispation de votre Li di e konsa l te pran l. E konsa l te pran l. Li di l gaspiye tout avwa l. Sida fèt, sida la ou menm ki met la. Sida la. Talè, m ap fin eksplike w. Se ou menm ki fè la. Tout la Repiblik. Mwen swiv yon seri de kòmantè, yon seri de kòmantè, yon timoun de 8 an. Poukisa se oryantasyon sa ou ba li, mwen k ap chante, yon seri de gwo vye chante. Gason, gwo vye chante, atansyon. Non, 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 non. Pa gon laj. Li fini, non, non. Yon timoun ki gen 3 an ap chante legliz. Yon timoun gen 8 an, mwen, se de. Non, yon timoun gen 3 an ap chante legliz. Nan simetyè, se la, se la. Nan legliz enpòte yo, nan relijyon enpòte yo. Yon timoun ki gen 3 an. Ok, ok, talè, talè, talè. Non, non, non. Kanpe la, kanpe la. Gason. Non, non, m pa dakò. Devan bawon. Nan simetyè. Sa w konn nan bawon? Sa w konn nan bawon? Si se ta vre, ou pa konn bawon, ou pa konn bawon. Ok, talè, talè. Son poupe. Ok, talè, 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 talè. Sa se selon kilti ewopeyen ban nou, e timoun ki gen 3 an konn pale. Gason, non, m vle fin pale, m vle eksplike tout bagay. Paske ou wè sa w di a, pi gwo men, pi gwo moun ki akize m, se Kretchy ki akize m. Se Kretchy ki pa vle wè m. Kite m fin pale wi. Pi gwo menas se Kretchy ki fè m yo. Sa w di a, yo di tou. Ban m eksplike, non, non, ban m eksplike gason. Gason, gason. Se pou yo pwosede arestasyon pou maltretans, jan w di a, oubyen sèvis kòporèl. Se pou bagay sa yo. Se pou bagay sa yo sèlman. Paske yon timoun pa ka gen 8 an, ou pa met, ou mete l lekòl, ou pa mete yon poupe nan men l, ou pa ba l yon ti bisiklèt, ou pa kite l jwe ak timoun parèy li. Timoun sa nan lari la, m sipoze medaye l wi. Il s'agit de notre culture. M sipoze medaye dam nan wi. Sa la vle di. M ka fini? Medaye l wi. Èske m ka fini? Non, ban m eksplike. Atansyon, atansyon. Kliyan pa. Si gen plizyè moun tankou Tòya ka fè sa ka fèt la, kilti nou pa ta vle di manda konsa jan l ye la. Leta ta sipoze peye l wi. Mèt Lewis, pèmèt mwen. Majistra, kliyan pa nan kondisyon pou l pale paske ou menm ou fè presyon sou li. Wi. Ou menm ou fè presyon sou li. Menm sa y ap di a la wi tou. Kliyan pa ka pale pou di w pa arete l. Priye Dye chak jou. Ou menm ou fè presyon sou li. Se menm kilti sa enpòte sa kote bon. Menm sa y ap di a la wi. Se pa nòmal. Paske Martine li menm li mete an egzèg, li mete an priyorite anviwònman nou an. Gade degradasyon fèt nan anviwònman nou an. Se lè moun k ap fè timoun li degrade anviwònman nou an. Moun k ap fè Nègès la, nègès la pa sèl timoun ki atis a laj li. Nou te gen Bigaël, yon timoun de 8, 9 an ki chanpyon, ki chanpyon nan, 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 Non, e telefòn nan m met atè, paske moun yo mande m. Wi, non, l pa sou. E sou mwen. Stope? Ok, moun yo, dezole, majistra mande m pou m stope live la. Dezole, ou konnen se pa sèl mwen menm, e yo menm tou.